ap grav anpil. Anpil, anpil. Kòm se fanm ou li ye, fè yon jan pou wè. Pase, m ap fè tèt ou wi mèt la. Oh! Gòl, e pa enterè ou k ap fè m aksyon sa menn? Ki kaka misye ap fè m la la? Sa misye genyen? Ah, li mouri? Ou gen pou jwenn se nan zafè moun ou yo fizye l. Ok, l ap sone la, l ap sone la. Alo? Alo? Alo, wi, se pa Papito? Se Papito, wi. Kòman m ka ede w, silvouplè? A, patnè m, tèt chaje, tèt chaje, pwoblèm sou pwoblèm, pwoblèm. Oh, kòman sa? Kouzen w lan, Reji. Kouzen? Kouzen kisa? Misye pa pote l byen ditou non. Oh, pwoblèm, frè m, pwoblèm. Rete! Sa misye genyen? Ah, li mouri? Ou gen pou jwenn se nan zafè moun ou yo fizye l. Non, non se pa sa. Non se pa sa. Misye malad grav anpil. Anpil, anpil. Kòm se fanm ou li ye, fè yon jan pou wè. Ou ta pase wè l, menm yon medikaman ou ta achte pou li. Enhen, enhen. Paske mwen m ka pale ansanm avè w la, bagay pa ban mwen menm non. Menm, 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 menm. Menm! Ah, m panse son bagay grav wi lòt la genyen menn. Anplis tou baz yo, m pa gen fanmi oken menn. Se madanm mwen ki banm ti kòb mwen ki fanmi m ki zanmi m. Rete! Humm, antoulèka ret sou liy nan. Bon m al pase w misye. Reji, kouzen w nan, kouzen w nan, kouzen w nan. Alo, kouzen! Gade kisa w te ka fè pou mwen non. Paske m pa bon menm, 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 menm. Yon fason gade ou te ka fè yon kichòy pou mwen. Bon, paske m rekonesan. Ou p ap pèdi sa frè m. Sa w te ka pot pou mwen, menm lopital m pa ka ale. Woy. Si se pou mwen menn, ou te mèt te mouri, ou antere m pap met pye m non menn. Bagay sa yo pa gade m baz. Oh. Wap fini tou menn yo. Moun sal tankou w, moun pòv tankou w menn yo, ou wè m ka fanmi w menn. Chèche wont tande papa. Kouzen, kisa m fè w? M pa merite tout imilyasyon sa yo, tout desepsyon sa yo. Paske vi a se yon boul li ye. Jodi a ou ka wè se mwen menm ki anba, ou twouve w nan pozisyon pou ede m. Demen, se ka kou pa w. Paske lavi gen rivès. E m ka di sa tou, lavi chaje sipriz ladan l. Alo, kouzen? Alo? Merd, e vre wi menn. Sa yo gon abitid, depi yo wè w ap byen pase, bagay sa yo, yo te gentan rekonèt ou kòm fanmi. Bann sal sa yo, e mwen se yo tou. Frè a genlè fèmen nan figi w wi. Frè pa kriye non, pa kriye. Lavi a konsa. Lavi sa e konsa li ye frè m. Gen rivès nan lavi sa. Yon jodi a misye ka ap imilye w, demen maten se ou k ap lonje lanmen ba li frè m. Pa janm toujou bay pasyans, pa kriye ok. Ou konprann bagay yo? Moun ki renmen bliye kote ou soti. E si richès ka fè w bliye moun ki t ap soufri avè w, Oh, lanati pral jije w. Remò ka menm tiye w. Paske rich toudenkou pa vle di anyen. Se tounen jan w te ye a ki pral ba ou chagren. Lengratitid, lengratitid, lengratitid. Lengratitid, lengratitid, lengratitid. Oh, lanati pral jije. Alo? Sou wè sa ou menm ki pral tann mwen wi. Kòman pou m vin kote w la? Tou dènyèman m al kote w yo manke friz mwen bò lakay ou pa wont w ap di m vin kote w. Men tou mache a ti tèt bagay la mwen. An ebyen oke kòm ou mache avè l m ap vin kote w. Sou wè sa ou menm ki pral tann mwen wi. Byen oke. Dakò. Alo JB. Byen gras a Dye ou menm? Oh, sa va. E bò kote a? Ah wi, sa fè si lontan. Wi, tout bagay oke, gras a Dye. JB, arèt ok, nou te pale sou sijè sa deja. Non. JB, mwen di ou mwen gen mennaj. Ok, anfèt mwen gen mari. Relasyon w ap vin di m nan la m p ap kapab. Mwen menm ansanm avè w se enposib pou n gen yon relasyon, fòk ou konprann mwen tou. Wi JB, mwen konnen, mwen konnen l ka pa fidèl ansanm avè m sèt, men se pa rezon pou m, pou m ap fè betiz. Wi, klè, pandan m pa bò kote l lan, li ka toujou ansanm avèk yon lòt fi. M konnen gason e konsa. Si l konsa, w ka konsa tou. Pa bliye w se gason tou. JB non ok. Non se non. Ok JB ok. N a pale ankò. Wi n a pale ankò ok. Ciao. JB men. Yo di moun nan non li la l pèsiste. Oh Lord! Kyèt! Mwen menm Goldenberg nan pozisyon sa m ye a la, pou valè trip m konnen m fè ak zanmi mèt la, jounen jodi a menm pou se mwen menm ki pral manje kay zanmi, ti kal manje anba imilyasyon. Shit! Tandiske m gen bagay nan men m mèt la pou m ouvè kò m, pou m pran plezi m, pou m gen bagay nan men m pou m viv mèt la. Apati de jodi a la, nouvo plan. Depi gen moun ki pral pase nan ti blòk sa la, mwen m ap lave lè a plat! Konprann? Pa kaka sa la. Jèn gason m ye, m gen talan mèt la, m p ap ret soufri ak sa nan men m nan la, pou m ap soufri sou li. Nouvo plan. M ap kòmanse gen kontwòl ti zòn nan la. Bouke la wi papa. Ah e pa pase m non baz. Tèlman bouke menn. Epi tou lè konsa match la kòmanse men. Bouke m bouke menn. Yo ann ale non menn. Ann ale menn. Sak pase menm fi? On vye vakabon pitit. Tou dènyèman l fè m al kote l yo manke friz mwen bò lakay li an wi. Epi l sanwont la pran nan telefòn la di pou m vin kote l ankò wi. Sa w di m la? Pitit, m sezi wi. Ah, m panse li pa t ap janm rele m nan telefòn wi. Ki istwa sa w ap esplike m la? Bon, al lakay li yo manke friz ou epi tou li di w tounen lakay li ankò? Sanwont li sanwont konsa. A rezon. Sanwont li sou konbyen lajan l m ap manje m pa prete pitit. Ou ka byen fè l sè m. Pitit. Ebyen, ban m ba w sa k pase m sè m. Wi, eksplike m non sè m. Mwen menm ki renmen avèk yon jenòm. Se mwen k fè tout bagay pou li. Pa di m. Rad, tenis, met lajan nan bous li. Ou konn sa k pase? Nèg pa kite m. Gade e ri l ap ri m li menm. Oh, bon, pa bon la. A fò bon. Nèg kite m. Pou t al okipe nèg. M pa wè si nèg moute, si l desann. M pa janm tande l. Mezanmi, sa w fè pitit, sa w fè? Sa pou m fè sè m? Nèg la jwenn yon lòt fi. L avèk yon ti granmoun. Ou pa wè papye, ou pa konn sa yo. Pa touye m tande. Tout sa yo grangou yo ye. E sa, non yo grangou vre. Sa e san memwa. Jèn gason ayisyen mesye, m ta pran tan m ap okipe nèg. Ou konn lè moun damou? Sa k rele damou an? Gon bagay yo rele damou sè m. Lè yo kite renmen pote w ale. Tout sa moun nan mande w fè, ou oblije fè l. Ebyen sa k rive m la. A bon pou ou, tetwa, kòman èske mwen ye kounya sè m? Poukisa w pa fè menm jan avè m? Ou mèt kale je m kounya. Wi, m ap kale je w. Met lespri sou mwen. Kounya la, byen kale. Epi tou, bèl tifi tankou w menm ou kite vakabon fè w sa. Ou wè sa tou? M pa t janm atann ak yon bagay konsa. Sa pou ta di m, moun sa t ap kite m l al pran yon moun ki te ka menm manman l, yon granmoun. Kòman bagay pase? M p ap fè erè sa ankò. M p ap kite sa rive m ankò cheri. Kite vakabon tande pitit. Kòman bagay pase? E besti mwen ye kounya cheri. M ap jere w. M ap jere m vre pitit. M p ap kite w konsa. Mèt la, fouye w, banm tout sak sou ou rasta. M pa gen anyen sou mwen menm non. Sa misye ap di m la, kòman ou pa gen anyen sou ou a? Fouye w papa. Yon sèl telefòn nan m genyen menm. Sa w ap tann pou ban mwen? Ou pran sa, fouye w frè m. Ap pale radòt ou pa gen sesi ou pa gen sela bagay. Kanpe la, sak pase? W ap vin fè bagay makak la. Sak pase? M ap fè tèt ou wi mèt la. Oh! Gòl, e pa ete ou k ap fè m aksyon sa menn? Ki kaka misye ap fè m la ba? M pa konn vin avè w non mèt la, pase la. Sak pase? Wa di moun nan zòn nan e mwen k ap fè w bagay sa la mèt la. Wa sousite non m frè, m ap fè tèt ou wi menm. Gade kaka mesye, misye ap vin fè tchouchou pou mwen la mèt la. Wa konn kiyès ki mwen an? Wi m konnen men, ou mèt ban m lavi men, paske men, ban m chans lan, yon peryòd de tan zanmi m ou te ye men. Ou ka ban m chans lan zanmi m, silteple ban mwen l. Ki afè zanmi w ap fout pale m la? Pou trip m konnen m fè a zanmi, lè m bloke nou pa fout vle debloke m. E moun nou ye? Sèl ti konsèy m te ka ba ou men, menm ke m konnen apresa w ka tiye m, men, piga w kite pwoblèm, soufrans, mizè, mete w fè move zak malonèt sa yo nan lari a. Koz, a nenpòt kèl moman, yo ka tire w nan sa w ap fè a. E anplis tou, a nenpòt kèl moman, bagay yo ka chanje pou ou tou men. Ou konprann sa m di w lan frè m? Ki kaka konsèy misye ap pale m la bagay? Sosyalis ou ye? M pral montre w yon bagay frè m. Koulè ti vakabon. Bagay. Wi, wi, se konfime. Mesi bebe, ou bezwen afè m, ok? Ou mèt jis depoze kòb la epi tout bagay ap ok. Ah, pa enkyete w, pa enkyete w. Ok, anfòm, anfòm. Se konfime, n ap pale aprè, ok? Pa vini. Sa k pase? Ti bebe ou k ap fè koze isi, papa. Ki bò sa frè? Ou konnen men, yo! Ou konnen kot madanm mwen m ap desann anba a la menn. So, m pa konnen menn yo, m pap ka rete fè twòp tan pa la menn. E m bezwen w, wi. Tèlman bezwen w. Enben, ann tou pale monchè. M chache w a balèn. Ann tou pale, ann tou pale. Yo, monchè, eskize m wi pou nan sa m pral rantre a. Paske m konnen l pa regade m. Men kanmenm, m oblije antre ladan l. Reji e kouzen w, pa vre? Reji? A wi. Anfèt, m tande yo di misye se kouzen m. Men nan bon reyalite a mwen menm, m pa konsidere misye tankou kouzen m. Paske baz, m se yon nèg, m viv apa. Mwen menm kòmsi teyori ke mwen itilize pou m viv, se chak koukouj klere pou je yo. Ou wè sa m vle di w la wi? Sètadi menm, afè fanmi, zanmi, met sa yo de kote. Men poukisa w oblije met sa yo de kote? Paske m gen madanm mwen menn, m gen madanm mwen, se li k konn lè m gen pwoblèm, lè m malad, lè m razè, bon, fanmi, zanmi, sitou pou fanmi, m pa, non. konsa, menm si m te nan yon pozisyon pou m ede yon fanmi, m p ap fè l. M p ap fè l. Se yon moun konsa m ye menm. Monchè, ou konnen lavi a gen revè ladan l mèt la. Lavi se grenn chen ki dèyè l gade. M konprann sa w di an wi baz. Men yow, m pa antre nan lojik sa. Dayè moun pòv sa yo pa rekonèt. Mwen si se mwen ki te nan plas ou, se pa konsa m t ap reyaji non. Hoo, m konprann tout sa w di m yo baz. Men, ou konn sèl kisa m ap fè w konnen, m ap di w sa e m ap di w sa ankò. E si tout fwa ke ou vle m salye w lè ke w wè m nan lari, ou fè m fè repetisyon an, m ap redi w li ankò. Afè de Reji, se kouzen m, afè fanmi m, pa foure bouch ou nan bagay sa yo. Pa, dayè sa yo pa gade m. Anplis m pa fè byen a fanmi m. Sa ou pa gade. Ok. Ret nan limit ou baz, pa foure bouch ou nan sa. Ou wè dayè jan wap pale avèm nan la, sa gentan fèm santi ke se pa ou sèl ki konn bagay sa kap fèt la la. Ou wè sa m di w la wi? Paske nan yon sans, ou ka gentan mache di divès moun sa. Ke m se si, m se la, m se lòt bò, wap pale m mal men nan yon sans baz, yow, fanmi pa fanmi. Mwen m pa gen anyen m dwe fanmi, m pap fè anyen pou fanmi baz. Okontrè, si m gen yon bagay, de preferans m ka fè yon moun deyò ka pote m fè fanmi pa m. Baz, reyaksyon w lan pa bon ditou. Ok. Li pa bon ditou baz. Fanmi ret fanmi baz. Ou ka sezi wè sa demen si Dye ve men Reji nan opozisyon se li k pou ede w. Ok. Li ka nan opozisyon se li k pou ede w. Ou pa sipoze ap reyaji konsa menm. Ou reyaji mal baz. Ou wè sa w ap di m nan la? Ou wè sa w ap di m nan la? Bat pou l pa fini mal ansanm avè m. Kòman pou l fini mal ansanm avè m? Oh. Bagay sa pa repete m li ankò baz. M ap toujou repete w li toutotan ou pa fè devwa w baz. Epi si w wè sa, sa fini mal mwen avè w wi baz. Sa fini mal. Ah. Kòman avè m men kòman l ap fini mal? E vre wi men pa repete m bagay sa. Kòman pou m pa repete w li an? M ap repete w li toutotan ou pa fè devwa w. Tèt chòv. Sa pa gade w. Chòv. Tripotay, visye. Ou pi landjèz. Sa w pa vle tande w ap toujou tande l. Nèg sa yo pi mal ke chyen min. Si w se yon moun ki renmen bliye kote ou soti. E si richès ka fè w bliye moun ki t ap soufri avè w, oh, lanati pral jije w, remò ka menm tiye w, paske rich toudenkou pa vle di anyen, se tounen jan w te ye a ki pral ba ou chagren. Lengratitid, lengratitid, lengratitid. Lengratitid, lengratitid, lengratitid. Oh, lanati pral jije w. Remò ka menm tiye w. Paske rich toudenkou pa vle di anyen. Se tounen jan w te ye a ki pral ba ou chagren.